Frè m ak sè mwen yo, yonn nan aspè levanjil dimanch sa a tèlman pwisan ke li bay yon ekspresyon nan pawòl nou yo. Tout moun konnen sa sa vle di lè yo di yon moun se yon Sen Toma. Toma ki se apot te ensiste pou wè Jezi Granmèt la avan li te kwè ke li te vrèman leve vivan pami mò yo. Toma ta dwe bay yon bon ekskiz paske li pa t legliz jou dimanch sa a gwo evènman sa a te pase. Ebyen, kèlkeswa sa pwoblèm nan te ye ki fè li pa t la dimanch sa a, men li te avèk disip yo, asanble legliz la, jou Jezi vin parèt jodi a, kote Jezi pral tounen pou l fè Toma konprann lefètke li la jodi a, li pral wè ke se li menm ki Kris la ki leve soti vivan nan lanmò. Frè m ak sè mwen yo, premye moun ki te kwè nan Kris la, yo te konnen ke yo se te moun nouvo pèp Bondye a, kote nan mizerikòd li pou nou, li te ban nou nouvèl nesans avèk espwa de lavi ki jwenn valè l nan Jezi ki leve byen vivan pami mò yo. Dezyèm lekti la aprann nou tou pou n te fè nou, e kòman se chak dimanch lè Kris la leve a, asanble legliz la, yo vin kounye a kontinye rasanble chak dimanch jou rezireksyon Granmèt la. Premyè lekti jodi a enfòme nou tou ke li enfòme nou ke yo te konsakre tèt yo pou yo kapab tande ansèyman apot yo te konn ape ba yo. Yo te konn tou rasanble pou yo pataje moso pen an, kote yo te konn ap lapriyè ansanm. Ebyen, se menm egzanp sa a nou swiv jodi a. Nou rasanble chak dimanch kòm yon ekspresyon lokal de Legliz Inivèsèl la, kote nou koute ansèyman apot yo nan lekti pasaj biblik yo, ebyen k ap ede nou konprann kòman nou dwe mete nou nan lapriyè tout bon vre pou n ka selebre Lekaristi a. E se mo sa a, mo nouvo sa a pou Nouvo Testaman an ki se yon mo kle pou lakominyon, mo Lekaristi a ki vle di mèsi, men se sa li vle di tou, se kominyon nou genyen yonn pou lòt nan volonte Papa a ki fè Pitit li a leve byen vivan. Jodi a, frè m ak sè mwen yo, se yon jou kote benediksyon nou yo double. Non sèlman n ap selebre dimanch Kè Sansib Bondye, men tou n ap onore Sen Pap Jan Pòl ii ak Sen Pap Jan 23, kote yo te kanonize yo jou sa a kòm sen nan vil Wòm. Ebyen, nan lonè evènman sa a, nou vle ofri kèk fraz Pap Jan Pòl ii, Sen Jan Pòl ii te di, te itilize nan omeli li kòm jou inogirasyon li, 22 oktòb 1978, kote l te fè deklarasyon sa yo. Li te di konsa, Nou tout ki toujou ap chèche Bondye, nou tout ki deja gen yon chans ki san parèy pou nou kwè, epi nou menm ki ap toumante avèk anpil dout, tanpri souple, pou yon fwa ankò, jodi a, nan kay sakre sa a, koute pawòl Simon Pyè te pwononse yo. Frè m ak sè mwen yo, li di nou pa bezwen pè akeyi Kris la ak pouvwa li, ouvri tout pòt kè nou byen gran bay Kris la. Kris la konnen sa ki anndan moun. Li menm sèl ki konnen pou kont li. Anpil fwa jodi a, moun pa konnen ki sa ki anndan li, ki nan pwofondè espri li ak nan kè li. Anpil fwa, nou konnen lòm nan, nou pa sèten sou sitiyasyon ke n ap travèse sou tè sa a. Li konn anvayi nou menm lòm avèk anpil dout. Ebyen, yon dout ki konn tounen dezespwa pafwa nan kè nou. N ap mande e n ap sipliye n ak imilite, ak konfyans, pou n kite Kris la pale ak nou jodi a. Li sèl ki gen pawòl lavi a. Wi, lavi ki p ap janm fini an. An nou mete nou vrèman an aksyon. Tankou Pap Sen Jan Pòl ii te di, Lespri l ak renmen li pou Jezi ap kontinye enspire nou. Se pou lespri Pap Sen Jan Pòl ii ak lespri Pap Sen Jan 23 kontinye fè kè nou ouvri bay Jezi ki leve byen vivan an. Se pou Granmèt la beni nou.